E m chita la ansanm avè w jodi a, se pou m pale w de tout sa ke m te konn pale deja. M pa menm bezwen raple w de kisa m konn pale ansanm avè w deja, dayè ou gentan konn de tout kisa m konn pale ansanm avè w. Ban m di w non, èske menm yon jou ou pa eseye mete w nan plas mwen pou t di konsa, si se ou ki te gason, bon, e kòmè kòman w t ap santi w bagay sa yo? Paske ou ka imajine w, e pa tann dat m ap koze ansanm avè w, e pa ki tann dat m ap pale ansanm avè w, hein, ou pa ko janm di m men kisa ou wè menm yon jou menm, jis pou ta ban m mèt se yon ti espwa yon jou, kote ke m menm lè m pa ta ka kouri gen yon tousuit, paske m konnen pa gen anyen ki fasil. Men m konnen ke ou te ka ban m yon espwa, kote ke yon jou m te kapab posede w. Poukisa w pa eseye fè sa menm? Bon, ou konnen m gen mari deja. M pa ka kite mari m pou tèt mwen menm. Ban m di w yon bagay. Gen mari a, se pa yon pwoblèm. Ou ka toujou gen mari. Ou ansanm avè m. Dayè, èske tout sa mari w ap fè pou ou yo, mwen menm m pa ka fè yo? Yon nèg sa k okipe m byen la, m pa kwè w kapab non. Ou wè gwo telefòn nan achte ban mwen? Ou kwè ou menm ou t ap ka achte l ban mwen? Sa e jwèt li ye. Bon, w ap travay tout jounen nan kadji yo ye, w ap travay. Ban m di w, ban m di w yon bagay. M ka eseye konprann. Ok, pou m vini pi klè ansanm avè w, èske se gade gade m sou kouraj mwen ki fè ke ou pa eseye konprann mwen jis pou renmen ansanm avè m? Paske yon bagay ke mwen menm m poko ka janm konprann. Santiman m pou ou se yon bagay ki trè fò. M pa wè pa ki mwayen, bon, m te ka kòmanse pou m esprime w tout sa ke m santi pou ou. Dadou, sensèman, mwen renmen w anpil. M renmen w anpil, men, silteplè, jis ban m yon chans, paske m anvi dirije yon plas nan wayòm ou. Tanpri silteplè, Dadou. Dayè, nèg ou ansanm avè l la deja se yon granmoun li ye. Se yon granmoun li ye. Dayè nèg la ka ba w ti kòb, li ka bay ou, men gen kèk bagay ou gen bezwen nan men nèg la, èske l ka ba w yo? Èske ou ka jwenn yo? Dayè gen kèk bagay se mwen menm ki kapab fè yo. Nèg la ka ba w ti kòb pou mete ti fèk bagay sa yo. Èske pa gen lòt bagay ou genyen bezwen toujou? Aprè kòb la. Èske ou pa bezwen lanmou? Èske ou pa bezwen afeksyon? Èske ou pa bezwen yon pakèt bagay? Dadou, brèf, ban m di w yon bagay. Silteplè, m vle ou se pye fanm, pou m se lapli, pou m ap wouze w a chak segonn. Paske, ou pa bezwen di m ke ou anvi sa. Deja, m gentan wè ou anvi sa. Paske, m santi kanmenm ou bezwen yon bagay konsa. Silteplè, Dadou. M pa di pou kouri reponn mwen tousuit, paske m konnen sou tè sa pa gen anyen ki fasil. Men tout sa k pa fasil la, depi ou vle ak pwòp desizyon pa w, li ka vin fasil. Men se ou k pou deside. Men jis, eseye konprann mwen non, silteplè. M anvi apwoche w, m anvi pi pre w a chak segonn. M anvi touche w. Silteplè, Dadou, eseye konprann mwen. Konprann ou, m tande tout sa w di, bon. Kòm lepè a son granmoun li ye, l pa gen tan tout jounen l anba raje. E kòmsi w te konnen wi. Bon. Men gen dwa lè Bondye fè m rankontre ansanm avè w paske. Ou wè tout sa ke m ap di w? Wi, li pa gen tan pou mwen ditou non. M dakò, m dakò, m tande tout sa w di yo e m konprann. Men ak yon sèl kondisyon, pou m ta dakò ansanm, pou m ta dakò pou m ansanm avè w. Konnen m pap ka kite lepè a poutèt ou menm. Bon. Paske l ap byen jere m, l ap byen okipe m, e li k ap peye kay, li k ap ede m avèk timoun nan, ou konnen tout bagay nan Sendomeng deja. Brèf, Dadou, ban m di w cheri. Talè, talè. Men fò w konnen, p ap gen jalouzi. Paske w te konnen m te deja avè l. Bon, pou jalouzi a, bon, m ka di pa gen yon myèl ki pa sansib pou siwo. Men lefètke ou gentan esplike m kòman tout bagay ye, e mwen menm m gentan konnen tou, m pa genyen pwoblèm ansanm avèk sa. Dayè sa k pi esansyèl la, se te gen w nan vi m. Si toutfwa, mwen jwenn chans lan pou m posede w nan vi m, se kapab pi gwo trezò. Ya, se kapab pi gwo richès la. Men, m di w mèsi anpil. Men èske tout bon ak tout konsyans ou ke w aksepte pou se mennaj Alexis tout bon vre? Wi, m gentan di w wi deja, bon. M pa wè kisa m pral di w ankò la. Ok. Men ou konnen kòman ou pral jere m, kòman ou pral jere sa, ou konn sitiyasyon an deja. Ok, e m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Men m toujou tande granmoun yo ap di yon bagay. A chak fwa yon fi ansanm avèk ou, yo toujou gen yon kòmsi yon, kòman yo toujou di sa? Prèv. Kote ke pou pwouve ke yo ansanm tout bon vre. Men ki kòman m ka jere sa paske. Men nan lari a, nan lari a, ou bezwen prèv, Alexis, ou twò cho wi genlè. Bon, sa m twò cho la menm? M ap ba w yon ti ablaso paske m prese pou m ka ale. M prese paske pou m soti lontan. Bon, m pa gen pwoblèm ansanm ak sa non. Monchè, m pa gen tan pou m sikile. Men la, m pa ka fè anyen nan jaden, gade, gade. Men ti bannann yo la. La se moun nan la. Ti bannann sa yo anba lavil. Anba lavil pou madanm nan lave yo. Paske pri a pa bon vre. Fò nou manje. Sa yon kon ti pitit si m ap leve. Fò m jwenn kòb pou y al lekòl nan chemen nan. Gade ti pye jouk yo la. Ti joumou an la gate nan raje a. Gade, gade. Cheri, sa nou ap pale konsa pou ou? Bon cheri. Bonswa cheri. Kòman w ye manmi? Sa byen, kòman w pase jounen an? Mwen la cheri. Kòman w ye? A cheri, ou konnen, se fin manje se jaden an. Men lò chemen. Sa w pale konsa? A konnen cheri, w ap travay pou pa pale. Lò chemen nan chanm lavi, m ap voye ti bannann, wè. Ti bannann sa yo. Cheri, kòman w ye pitanm? Hola baby. Hola baby. Kòman w ye? Ou byen? Ok cheri. Wè ti bannann yo prèske pa cheri. Depi maten w nan jaden, depi maten m sòti, m kite w lakay la. Men depi maten w vin nan raje, w pa janm. Anben ann ale. Men cheri, ou konnen, ou pa ka pa travay. Fò travay cheri. Cheri, si m pa travay, sa w ap manje, gade jan w bèl. Se ti bannann yo ki fè w bèl konsa cheri. Paske lè w vann yo jwenn ti kòb yo. Gade bèl bagay nan tèt ou cheri, gade. Ou konn sa, men ou pa ka fè jounen nan jaden an konsa. Ou konn cheri, ou oblije de pou vann ti manje pou manje. Pa gen pwoblèm cheri. Men manje a lakay la. Men cheri, jan mwen fre konsa, gason pa konn avè w nan lari a cheri. Non cheri, pa gen sa. Ou si cheri? Non, non, ou pa bezwen pè. Gade jan madanm bèl. Mesye. Pa gen sa cheri. Mesye o! Oh oh! Mesye o! Papi, ann ale. Talè se banm fin retire ti pye sa nan pye jomou an. Wè, ti pye jomou sa, se te pa mwen ki pou netwaye yo, se ou pou netwaye. Lè se moun nan cheri, se konbyen kòb ou pral fè anba lavi nan ti jomou sa yo? Paske jomou vann chè. Cheri, ann ale. Cheri, ah cheri. Ann ale, papi. Se papi, ann ale, bebe. Se ou vin nan pa kite moun travay. Mwen konn de m ap travay, se travay. Se aswè ki bon cheri. Aswè li konn ka bon tout afè w. Papi, ann ale. Ann ale cheri. Ah, ti vit a fè m gen pè. Li di m ann ale. M prale cheri. Ann ale. Ok cheri, ann ale. Pale anpil pase, ou toujou gon jalouzi sòt. E pa jalouzi cheri, ou pa fè fanm sa pou pa fè jalou. Ah, wè, wè, wè. Ann ale granmoun. Oh oh.